Hello guys, kòman nou ye? Anvan m pale, vwa m pa tèlman bon, ok? Byenveni sou My Taste, mwen se Laze, pou moun ki pa konnen non mwen, yeah. So, mwen jwenn ti gadget sa pandan m ap chache nan Amazon, paske m gen yon event byento. So, ban m ouvè li avè nou pou m montre nou kisa nou ka fè avè l, pou kisa li la. Ok, sa se yon ti gadget mwen te achte nan Amazon, jan m di nou an. For those of you who don't speak Creole, I have this video available in English on my channel. You can go back and see the English version. Ok, so li vini 3, li vini yon set 3 timoun, li gen yon large, yon medium, yon piti, I mean yon small, ok? So, jan li ye, li tankou, ou wè lè w fè pizza, ou ka mete l sou li, si w fè ti chicken wings, mete l nan bèl ti platter, ou ka ranje si w gon ti event, yon ti brunch, yon ti get together w ap fè ak fanmi, yon dinner, a birthday party, wedding shower, baby shower, whatever you doing, guys. This is a great gadget for you to put in your event, ok? Pa gen moun ki peye m pou m fè videyo sa, se bagay mwen achte ak kòb mwen, epi mwen di bon m pataje l avèk nou. Paske nou konnen depi mwen achte yon bagay ki bon, mwen di nou vwa pa tèlman bon, m ap yon ti jan pale diferan ki fason m konn pale avan, paske vwa m pa bon mezanmi. Ok, nou wè gwo bòl, bòl sa ka fit prèske 15 a 10 moun. Mwen mete sou li, li pa plwaye. M te yon ti jan pè ak achte l lè mwen wè l. Mwen panse l te ka plwaye, l te ka bagay, but vwala, nou wè li pran triyang, kare, won. Ah, nenpòt sa w vle met sou li a, li kenbe l epi li vrèman kenbe l, li kenbe l di, li pa fè on pa, rete la, an mòd Rachel, rete la. Ok? So, pou moun ki pa konnen website mwen, se www.libou.com. Nou kapab plase order nou. Ok? Nou gen andwi available, ou ka achte an gwo an detay, nou gen si w pa manje vyann kochon, nou gen bèf lan, nou gen kokiy, kremas, diri chela, page djondjon, nou gen, just ale sou www.libou.com, manba ayisyen, konfiti anana, tout sa w ta renmen, ou ta lakay, ou ta anvi manje, Libou vini l pote tout pou ou nan yon sèl kote. Lè w ouvè website lan, ou pral nan www.libou.com, ou pral nan Food and Beverages, anpil moun ap konprann yo pa ka jwenn bagay yo lè yo rive, li nan pati manje a ki se Food and Beverages. Lè w ouvè l, se lè sa w ap pral jwenn tout andwi, tout manje, tout papita, tout kokiyòl, tout kremas, tout bon pwodui ayisyen nou yo. So, vwala. Lè w fini timoun li easy, ou ka mete l nan youn lòt, ou save li, ou mete l nan garaj ou, ou mete l anba kabinèt ou, li vrèman handy timoun epi li vrèman bon. Ok? Nou konnen depi m fè yon bagay ki bon, m p ap sere l, m ap pote l pou nou. Menm si m pa lage souvan, you know, m pa vrèman gen tan. Men depi m fè yon bagay, m ap vin la, m ap pataje l avèk nou. Ok, so vwala, se konsa li vini timoun. M ta konseye tout moun mete sa lakay ou, paske ou pa janm konnen, pito w gen plis bagay, pito w ap fè yon event, ou gen plis bagay extra rete ke ou pa gen menm, pito w fè manje li sansè ke li sale, paske lè li sale an, pa gen anyen ou ka fè. Sa se yon bagay pou cake, ou ka met ti gato, ti cupcake sou li ki vrèman bon. Timoun, my bad, mwen te grangou, m t al manje, mwen te kontan avèk nou. Pase yon bon jounen e pa bliye ale sou website mwen ki se www.libou.com. Nou nan Etsy, nou nan eBay, men main website nou se Libou. Ou kapab ale sou Libou si ou vle sipòte nou. So, vwala, mwen te kontan avèk nou. Se toujou yon plezi pou m vini la, pou m pataje whatever sa m ap fè a avèk nou. Pase yon bon jounen. Tout moun, mwen renmen nou anpil. Bye bye.